Tonnè boule m. Jewòm nan fò vre. Yo pa konn gou konsa. Langyèz, kote nèg sa yo prale? An dat m pa wè valpa sa yo. Patnè frè, patnè frè, sa k pase menm? A bò de pen m pa zanmi nèg. Sa, Valdo, sa men sa k pase la? Pen li ye frè m, m pa wè pen. Yo, pen sa pa konnen ou pa konnen tande frè m. Kòman m pa konnen an? Ey, epi w nan pale avè w, poukisa w pa tande nou? W ap mouri. Gade mesye, gade mesye, mwen tande nou la, mesye, se pa moun la menm. Dat nou la, nou mèt met ajenou, nou mande Bondye, nou di Bondye mèsi. Imajine dat nou la, nou pa janm al achte nan boulanje sa, gad misye al achte ladan. Nou menm ki. Ou gen pou wè kèk granmoun li joure. Wi, pa jwenn sa. Bon m leve men m mande Bondye padon, Bondye m mande w padon pou li, Senyè, padone, paske gad misye tou ap manje pen an. Sa m gen nan kò m la, ou ka mouri, monchè, pa fè sa menm. Pi sa menm, n ap fè kasit bat. Ala nèg gen defo papa. Se pen episye nou ye, m konnen dèyè pen nou ye. Konnen w pa konnen ak kisa pen sa fèt. Pen sa yo fè l avèk asid batri. Oh, no, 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 no. Asid batri pa manje l. Asid batri fèt. Ann ale nan lopital men pou misye la.